Records. Suspicion beat la. Mano, mano, ouve yo, ouve yo. Ouvè men kè m alakle, ou pa menm di m kilè w ap tounen, kilè w ap tounen. Ou pa kite yon moun pou lè m sal ki pou fè ti netwayaj pou mwen. No, ou leve w ale, se kòmsi ou bliye si w se mwatye mwen, si w se mwatye mwen. M di m bay twòp pwoblèm, pale anpil, sa fini, ou pa tounen avè mwen. No, ou di m toujou w ap tcheke telefòn ou, bagay sa ou pa aksepte. Ou di m toujou bezwen gen kontwòl ou, pandan tèt ou ka pwoteje. Men si m pa fè l, kiyès k ap fè l pou mwen? Pa gen moun k ap fè l pou mwen. Si m pa chèche gen kontwòl ou, y ap genyen l sou mwen, wo. Baby, wo, wo. M jalou, jalou. Paske m renmen w sa fè m jalou. M jalou. Pou ou m jalou. Yeah. Paske m renmen w sa fè m jalou. M jalou. Jalouzi twòp, li fè w pale anpil byen, li fè w fache anpil byen. Fwa sa ou di c'est assez, ou di sa se twòp, w ap kouri pou lavi byen. Men veye gran rivyè byen, si w tonbe w ka tounen, yeah. Ou di w pa tounen avè m ankò, ou pa bezwen konn afè m ankò. Soufrans mwen pa gade w ankò. Men di m èske kè w dakò pou pa tounen avè m la, pou bay yon lòt moun plas la? Kisa k konsa? Gade kounya papa, pou kont mwen m pouse nan baz la men. Tout nèg yo fon bò men. Yo, Louves fon kote, Gaby te fon, Gaby te fon kote, Sandra fon kote, yo pa konn pyès nèg yo non men. Kyèt men, e lontan yo chita la yo, tout nèg yo chita la n ap bwè gwòg ansanm. Gade kounya m pou kont mwen men. Yo, tout nèg ap jwe bay madanm yo men. Shit! Konn sa m pral fè men. Yo, e Sandra pou m rele, shit men, m pa. E fanmi lakay la m pa. Bon m ap chita la, m ap jwenn misye kanmenm nan zòn nan men. M ap ret tann bòt. Oh, sa m ap di a, yo, kounya m sou wout la wi papa, kounya m sou wout la wi papa, sa k genyen? Ou pa gen telefòn mwen nan menm? Non, telefòn mwen m kite lakay sa m pa rele w. Yo chita non, chita non men. Ah men m t ap fè kòve. Ou menm m pral rele la wi. Ah, ou pa t ap jwe mwen papa. Sa k jere? Ah yo, mesye, kwa nèg gen, kwa nèg gen patnè mesye? Yo, m di w sa deja men. Ou wè nèg yo pa vle poste nan baz la. Yo, nèg yo lage m pou kont mwen menn. Yo, m al lakay ou a plizyè fwa menn. Madanm ou di w ou pa ret lakay ou menn. E yo, lè m al kot Louvens ankò menn, Louvens, lè Louvens se nan lari l rete. Gabito menm prèt mouri lakay li, li prèt fou. Si w mèt tande sa, fanm nan fè m fè jalou, jalou vrèman. Epi chak lè m tande bagay sa yo menn, li ka fè m anvi menn. Sa m fè nan ka sa? Konn sa m pral fè, m pral jwe ba l yon lòt fason menn. Yo, shit, Gabito menm pa gen kontwòl li menn. Yo, e pa sa nèg gen zanmi non mesye. Mesye, nan moman sa la difisil pou m jwenn wi. Sa fè sa. Pa vle di m pa tcheke nou non, m toujou tcheke baz la, men yo pase nan baz. M pa ka vin chita nan baz la pou kò m, gade jan w sot pase. M chita nan baz la pou kò w. Kounya lide a frape sou m, m di ban m rele w pou nou poste ansanm. Yo, ba chak dimanch ak samdi nou konnen nou vin nan baz la lè wikenn. Ay di yo, ah, se lage baz la anpil wi. Yo, shit, Gabito menm pa gen kontwòl li menn. Yo, e pa sa nèg gen zanmi non mesye. Nan moman sa la difisil pou m jwenn wi. Sa fè sa. Pa vle di m pa tcheke nou non, m toujou tcheke baz la, men yo pase nan baz. M pa ka vin chita nan baz la pou kò m, gade jan w sot pase. M chita nan baz la pou kò w. Kounya lide a frape sou m, m di ban m rele w pou nou poste ansanm. Yo, ba chak dimanch ak samdi nou konnen nou vin nan baz la lè wikenn. Ay di yo, ah, se lage. Yo, m gen ti ledi m fèk kwaze la menn. Wè nan moman la, wè ou tou pase lakay mwen, madanm mwen di m pa la. Ou pa la menn. Menm madanm mwen gen pwoblèm avè m pou bagay sa. Yo, ou pa ka kite fanm pran tèt nou mesye, yo. Se pa tèt monchè. Mesye zanmi ret zanmi, kote fanm nan prale mesye, m pap janm ale mesye, nou lage m pou kont mwen menn, yo, lè m lakay mwen menn, m rele, rele nan telefòn nou pap pran apèl. Yo, ou pou mwen deja pa vre? Yeah, m pou ou deja, men baz la la mesye, n konn fin chita la la, n ap bwè ti gwòg nou lè lapremidi n sot travay menn, ah. Ou pou mwen deja. Fò n jere ba yo monchè. Ou pou mwen deja menn, yo. Ti ledi a m fèk kwaze ou konn fanm depi ou pa ba l atansyon menn, fanm nan. Yeah, m konn sa tou. Li lage pye l. M konn sa tou men. Men mwen m gen yon deja menn. M konn sa menn, men fò bon ti, fò n ba yon ti baz nan baz la la. Jan nou wè m di nou an, m toujou pull up nan baz la. M toujou vini, bon, Gade talè a la m panse m ap pase an ven. M di ban m rele w pou w vin pran sa avè m. E Bondye k fè m chita, m jwenn ou chita la ap tann mwen menm. Ok, m byen kontan w pase la w menm. Yo, Louvensman pa janm gen kontwòl misye menm non menn. Rele misye nan telefòn, telefòn misye ret ap sone. Misye pa pran apèl. Misye pa pran apèl. Dènyèman misye fè m bagay sa tou. Rele misye m pa bay misye. Paske m renmen w sa fè m jalou. M jalou. Pou ou m jalou. Yeah. Paske m renmen w sa fè m jalou. M jalou. Yeah. Misye pa bay misye menm. Sa pou m fè menm yo lakay misye pou m pull up. Lakay misye, telefòn misye pa sone e m pa pran nouvèl misye. Yo, m ap oblije pull up lakay misye. Sa w ap fè, w ap lage kay misye? Yo, m pral, a men sa n ap fè, ann al lakay misye menn. Ah monchè, kounya m di w menn, gon ti ledi m fèk kwaze menn, m gen randevou avè l. Ou wè depi talè a telefòn mwen nan men m, sa avè m ap Nou ka al wè nèg la, ann al wè sa nèg la genyen menn. Monchè, m konn kay misye deja. Mwen, misye, m ka pull up lakay misye nenpòt lè. Bon, pandan m ap sot fòk fanm nan m gen dwa pase kay misye a. Sa vle di monchè, m rate randevou a, se ou t ap rate l. Enben papa mwen, pandan m chita la m p ap fè anyen papa, fò m al wè sa nèg la. Yo, m al lakay misye, yo, m byen kontan m te wè w nan baz la papa, men yo, yo, m ap rele w, bon ok, m ap rele w, m ap rele w, lè m rive m ap rele w, lè, m ap di misye m ta avè w wi. Yo, di misye mwen, pa di misye kote m ale non papa. Pa, a, poze w, m al, fò m wè sa misye gen. Yo sèlman di misye m ap rive sou. Yeah, anben yo, pa gen pwoblèm non papa, yo. M al kot misye yo, m ap tou pase kay Louvens nan anba a, tande. Eh, pa gen pwoblèm non. Yeah. Saj. Marina Sunset Records. Suspicion beat la. Mano, mano, ouve yo, ouve yo. Ou fèmen kè mwen alaklè, ou pa menm di m kilè w ap tounen, kilè w ap tounen. Ou pa kite yon moun pou lè m sa. Ou anfòm? M anfòm, wi, ou menm? Mwen konn se ki. Mwen menm se Sadrak. Ou abite nan zòn nan? Pa vrèman. Tou prè a. M souvan nan zòn nan. Souvan pou m ka wè w men m toujou gen yon anpèchman, m pa konnen sa k pase. Bon, jodi a la pou mwen menm se pou mwen menm se yon nouvèl jou. E vre? Oh, wi cheri fò m di w sa e ou konnen men poukisa ou souzestime m konsa kòmsi Ok brèf, m konprann, se mwen ki bezwen m oblije aksepte ak tout sa w fè m. Lady, jan w wè m di w la, m toujou nan zòn nan la kòmsi m ap fè ti street mwen wè sa m di w la, men tout sa m ta renmen se pou m kwaze avè w, m pa janm ka kwaze avè w, wè sa m di w la wi, kòmsi jodi a m kwaze avè w fò m di w tout sa k nan kè m nan. Men ou pa ta renmen tande l? Pa vrèman. Ok, m konprann. Yo, m ap toujou di w sa, ou konnen ou se yon moun ke m renmen anpil. E vre, m gen mari. Kya! M konnen ou gen mari, men se pa a mari w la m ap koze kounye a. E vre. Mari w la lakay li, se ou k anfas mwen. Ou p ap di anyen ankò? Bon cheri, si pou m ta di w, m tèlman gen bagay pou m ta di w. Bref, se ou k pap tande. Pito te fè fris. Kòman pito te fris? Se pou m di w m renmen w. M souvan nan zòn nan la se pou ou menm. M gen mari, kòlòt mache la, yo di anyen pa enterese w. Ah, bon, ok, m ka konprann ou gen mari. Men, e mwen menm ki renmen w lan, kisa w ap fè avè l? Chache yon lòt. Bagay w ap di an pa enterese m. Ok. Ou wè timoun sa fè tèt rèd. Avèk pi gran may kòmsi fò m posede manzè. E pa fòk manzè nan pwazon. Wi. Kesa? Oh, Manegos. Sa gen frè? Papa. Ah, ou lage nèg nan baz anba, pa ni kontwòl ou menm depi avantyè papa. Sa k pase? Zantray, pou nou pa konn mizè n ap pase. Ki mizè w ap pase? Sa k pase menm? Chèf bay, sa se yon lòt istwa. Sa k gen, sa k gen? Apre sa 2 semèn pa janm gen kontwòl anba menm. Monchè baz, sa pi gwo fanm nan kay la. Kato gon mòn Badou baz. Tèlman fè m jalou. Sa k pase m kote madanm ou? Nou kite? Monchè nou pa kite baz, men nou te kite baz. Tout tounen jalou, gade kòman zafè m fè nan kay mwen sè a. Epi m pa konnen nan relasyon men se nou yo pou jere sa frè. M pa gen kontwòl pa mwen, m panse Ayiti w ale, m pa gen kontwòl ou menm anba, m oblije vin mande pou ou. Baz ten sou bon bagay. Demen sa sòti frè m jwenn de ti kout bagay baz ala menm. Li ja konnen li nèg isit yo depi yo wè yon ti kat bagay sou fanm men yo cho menm. Non nèg isit pa gen prensip, pa gen prensip nan fanm nan menm. E baz fanm nan fò. Si w se mwatye mwen, si w se mwatye mwen. M di m bay twòp pwoblèm, pale anpil, sa fini ou pa tounen avè mwen. No, ou di m toujou w ap tcheke telefòn ou, bagay sa ou pa aksepte. Ou di m toujou bezwen gen kontwòl ou, pandan tèt ou ka pwoteje. Men si m pa fè l, kiyès k ap fè l pou mwen? Pa gen moun k ap fè l pou mwen. Si m pa chèche gen kontwòl ou, y ap gen. M te wè madanm ou dènyeman, lè w ta prale Duarte ansanm avè m, m te wè madanm ou. Bon bagay. Monchè m pa t menm dakò nan timoun. Baz, si w pa di yon moun ou pa fè w ap fou baz. Monchè yo, e m renmen fi a men, e fi a gen plizyè nèg sou mwen papa. Wi, an e bezwen. Monchè, sèl konsèy m te ka pot pou ou, nan fanm nan, fò w pa kite jalouzi a mennen w ale twòp papa. Paske nan yon relasyon, bon mwen menm m te jalou anpil, men lè m fin gade papa gon bagay lè w met nan tèt ou mit, ou ka panse madanm ou a entèl anpi l pa entèl vre, se yon twò damou. Manegoz mwen, konsèy m ap pot pou ou papa m nan, paske mwen se zanmi m yo tout tan, depi Ayiti nou zanmi, nou vin Sendomeng nou toujou ret patnè, depi Ayiti n ap jwe, n ap jwe ti jwèt nou ansanm, men jalouzi a papa. Sèl konsèy m te ka pot pou ou, se jere bagay yo. Pa fin kite jalouzi a mennen w ale. Pase, m pa gen kontwòl ou anba a menm. Frè m, mwen ta gen yon bèl fanm konsa men. Men lajè mouda l epi w ap di m pou m pa fè jalouzi. Ou ka fè jalouzi a yon limit papa. Men fò w pa kite l pote w ale konsa. Ou wè men, ou wè, cheve m te long, ou wè men, Jean Claude bon mwen renmen. Ah ben, e pa vre, se nan mari w ye, èske w bare l deja? Chè baz, se pa baz la pa janm ret atè men toujou gen kòd sou li baz. Men w konnen fanm e konsa wi papa, te fanm yo toujou gen kòd bati, wa panse kòd batiman. Non mwen menm si m gen pa m lan frè, li alèz ladann mwen menm tou fò m ka alèz nan pa l la tou. Men sèl sa m ap di w frè m, pou fi a pa fè plis tezi sou w nan kay la, fè jalouzi w lan an kachèt. Pa moutre l ke w ap fè jalou pou li, lè l la fè kòmsi l pa la. Monchè papa. Monchè frè m, jan w di a vre baz. M pral jere sa avèk mari m. Monchè. M vin piti men, m panse m vin piti, m vin pa ka. Demen a 10 è m gen yon pwogram. Madanm ou pa bezwen konnen n ap sòti pou nou sòti strès sa yo papa, n al bwè ti gwòg nou nan baz. M pa gen kontwòl ou nan baz la menm. Monchè baz, semèn sa m pap ka sòti vre baz. Fò m veye, fò m kenbe patnè m pap ka sòti. Yo di m, ah monchè ou menm ou pa patnè m vre. Monchè m ap, ki koze w vle m di w? Kisa w vle m di w? Se pou di m konsa pou m rete pou m veye, veye fanm nan baz. Ou m jalou, yeah. Paske m renmen w sa fè m jalou. Wi zantray, sa w vle m pral fè la menm? M pral fè yon jan, m pral piwate WhatsApp mwen fè a menm. Epi pou m ka gen kontwòl manzè pi byen baz. Bon. E la m panse m ap pran. Manegoz mwen, si w vle fè yon 2 jou sou tè a toujou pa pirate. Ay si w al pirate WhatsApp sa papa. Ou ka menm yon gode ou ka pa ka leve met nan bouch ou nan kay sa. Ou wè kabann ou pou ou ka pa ka menm mache wap kouche lè ou gen dòmi. Ou ka tèlman pran sezisman frè m, monchè zozo men sa pou fè. Nan sitiyasyon sa men sa pou fè. Se rele madanm ou, chita pale avè l, si l pa ka konprann ou just kite l fè sa l vle fè a. Epi lè l jwenn yon echèk, l ap di a Gabito te pale m, Gabito te konn ap konn konsa, Gabito te konn di m lari a pa gen anyen ladan l. M pa ba w konsèy al pirate WhatsApp madanm ou menm. Frè m, manzè se yon moun ki ne pou janm, li pap janm chanje menm frè m. Mane koz bon m di w yon bagay. Se yon moun te m di w menm, se te koupe pwal nan bouch ou. Se yon moun nou gen 2 zan ansanm. Wi. Frè pa gon jou m toujou ap pale a manzè, m toujou di manzè m renmen l se yo e wè pase a de menm sèlman m genyen frè m. E m jwenn lòt moun sou wout mwen k ap pale avè m di non m di m gen madanm men ou menm fòk ou gen ou dwe ak lòt ou menm. Ou vle m ba w yon konsèy? Ou wè sa fè fanm nan fè w ap fè tout tenten sa yo? E frè m ye menm. Chak jou ou vire tounen w chita nan kay la la. Ou te konn al travay lontan, ou pa al travay ankò. Ou vin ap veye fanm nan. Fanm nan p ap tonbe w vre papa. A rezon. Fanm nan vin ap fè w fè tenten se paske lè w chita nan kay la la ou pa fè anyen, ou pa vle leve. Olye di w konnen m pa renmen bagay sa yo. M kanpe la lontan men, m pa renmen tan moun non mwen menm. Se pou sa k fè w wè m kanpe la lontan, w wè la, Yon ti tan m ap fè la, m pral ale. Pou sa fè, di mwen, sa w regle avè valiz la, m te mete la, sa w fè avè l? Ah, ou fin jere sa fè mwen la. Ou fin jere? Dja ou peye kay la? Ou moun konsa mwen renmen, vwala. Depi m fin ba w kòb la, se sa w te di w ap fè a, se li w fè dja. Tout kòb mwen pran nèt. Se sa m di la. Se moun mwen ma mò, lòt semèn nan la ou pote yon bebe pou mwen la. Tèlman fi la menm mòt avè w. Lè krazòt mwen depi menm mòt avè w, li pa pou mwen. Serye, serye w ap tande. Depi menm mòt avè w, li pa pou mwen. Ah cheri, w ap imajine w mwen menm la m ap fè. Cheri! Bebe! M pa wè cheri. Telefòn, telefòn. Hein? Ah, baz, se konsa frè m. Ou wè kap patnè m ankò non, pa bon. E ou menm ki la pou ap bon konsèy m depi w ap di pou m manje kòm m ban tou men. Bon baz. Pou m bwè dlo a men. Yo, pou m bwè dlo a, mèsi. Yo, frè m, se pou sa w di la pa bon. Pase si ou se patnè men fò ou anvi di, pa di pou kite fanm nan men. Just pa chita nan kay la sèlman ap veye fanm nan. Fanm nan ap fè w fè plis tenten. Li mèt pap pran pou l ap fè w fè tenten papa. Fò w jere bagay yo. Monchè, n ap. M pral kote, m pral kot patnè m nan ta anba, m panse nan semèn nan n ap wè. A si w pa vle desann anba. Ah non men nou konnen m pa gen tan men. Ebyen, pa gen pwoblèm. Respè papa. Yeah. Saj. Yeah. An atake frèm misye ye menn kounya misye vin lakay mwen misye ap gad bouda madanm mwen menn. Chè lè ou pran bèl fanm nan menw vre papa son pwoblèm. Men zafè chè m pa fin pase fòm kenbe madanm mwen fòm kenbe fanm nan pase mwen renmen fanm nan e m pap kite fanm nan papa. Fò m di w cheri mwen menm yon timoun se pou pi wo pase. Pase lè m ap mete yon pitit, m mete tout longè nèt. Ou wè sa m di w la? Sa vle di depi lotè pa w la, bon, la w chache papa pitit ou a. Ou wè sa m di w la? A cheri, m pa vle vin nan wotè pa w, se olye l menm wotè avè m, li pito pi wo. Bon, sa ou vle vin prese anpe pou mwen la? A, e pa tout li ye. Wè la, si w ap twonpe m, ou mèt rive sou mwen di w ap twonpe m. Pase m pa renmen sa menm. Se yon dòk li ye, ou konn sa m di w la? M pa gen pwoblèm avè l. Kijan m ap twonpe w la? Sa w ap di konsa? Oh, pa di bagay sa tande papa. M ap twonpe w. Oh, yon bèl ti gason tankou w, ou kwè m ka twonpe w papa? Lè w deja dous deja. Bagay sa, m gad anpil fim konsa deja. Ou wè sa w sot ap fè la? Yonn pa rive sou mwen. Pase wè moun k ap twonpe w la, li toujou mete l prè a tou pou l fè tout sa k posib nan li menm pou l pa twonpe w. M pa konsa mwen. Sa ka rive w pa konsa, men m gad anpil fim konsa, sa fè m pa kwè nan ou ankò. Bon, mete ti replik la nan tèt ou, pase mwen m pa konsa. Wi, chéri. Bon apeti, bebe. Men wi, bebe. Kòman la, chéri? Vin chita manje avèm. Se yon ti kay m te retire pou ou, manje pa m nan la, m pral manje la. Ah, eh, non, chéri, on ale. Dakò. Se men fanm lan wi. Fanm lan fè m tout sa m pa renmen vrèman vre men. Fanm lan vin gate m men yo, m pa konn kisa pou m fè menm. Bondye ede m wi Jezi papa, se bon fòs Jezi, ban m kouraj pou m kapab viv vi sa nan sa w mete m nan papa. Paske tout sa k fèt, li vle gen pou l fèt. M pa gen pwoblèm. Ok papa. Kiou! Yo, Malerèz. Oh, yon bagay la, yon bagay la, papa. Kas mwen li ye. Malerèz. Baz, sou vin la la baz. E pou te rele nan telefòn ou di m pito m nan telefòn pa 1 minit monchè, pa 1 minit. Frè, ou kwè m konnen si m pa t la avèk frè mwen men nou nik parèt konsa pou antre men. Ah, papa fon lakay la, papa fon ti chita, bon, fon ti chita bò kote m ankò. Papa pran lakay. Oh baz, konsa menm. Pou m jalou, yeah. Paske m renmen w sa fè m jalou.